La sosyete bonswa, m ap salye tout moun jodi a. Se avèk yon gran plezi Tonton Degode pase lakay ou. Mwen pase lakay ou apremidi sa a pou m di w ke se gras a ou ki pèmèt n ap avanse. Se gras a ou ki pèmèt nou kontinye travay ke n ap fè a. M panse gen anpil nan nou, gen anpil nan nou ki kontribye nan sa m ye jodi a. Tonton Degode pou yon lòt jenerasyon. Tonton Degode pou yon lòt jenès. Gade videyo sa a. Videyo sa a ke n pral lanse la a, se yon videyo ki montre w reyalite ki genyen nan relasyon, sitou relasyon nou rankontre sou entènèt yo. Relasyon nou rankontre avèk moun ke n pa konnen yo. Sa vle di gen anpil danje ladan yo, paske gen anpil manti ke nou pa ka dekouvri atravè telefòn nan. Konprann? Konsa tou, gen moun ki eseye dekouvri yo atravè telefòn nan. Se yon gran plezi, m ap lanse videyo sa pou nou, ki se reyalite relasyon lakay. Reyalite relasyon lakay se yonn nan videyo ke m pwodui lakay mwen menm. Se yonn nan videyo ke m t ap panse ki kòman anpil moun rive tonbe nan yon seri de relasyon epi ki pa pote fwi. Paske relasyon sa yo dèfwa, ebyen, yo fonde sou sa k rele, sa m te kapab di, se relasyon ki fonde sou sa k rele enterè. Paske dèfwa fi a li panse paske gason an l ap viv aletranje, konprann, li toujou ap chèche mwayen, ebyen pou ke li bay moun sa yon kantite chaj ke l pa ka pote. Dèfwa tou sa konn rive bò kote gason yo tou. Dèfwa tou nou menm gason yo, dèske fi a l ap viv aletranje, nou konn chache mwayen pou nou ba l bil pou l peye pou nou. M ap di nou sa, yon vrè relasyon, li baze sou lanmou. Yon vrè relasyon, li baze sou konsèy. Li pa baze sou lajan, paske lajan ka disparèt nan mitan fwaye a. Oke? Pa bliye lajan pa ka achte lanmou. Pa bliye tou, yo di w de pwoblèm ki gen nan lanmou. Lanmou san lajan se yonn nan pwoblèm. Oke? Lajan tan osi, san lanmou se yon lòt pwoblèm. Sa vle di w gen dwa gen pil lajan, si pa gen vi anndan kay la, si pa gen vi nan fwaye a, se kòmsi w te lave men w epi w te siye l atè a. Konsa tou, si anndan kay la li menm, li genyen lanmou, pa gen lajan, kwè m si w vle, si fi a jwenn yon lòt moun, li ka twonpe w avè l. Paske si l jwenn yon moun k ap konble feblès li yo, k ap ba li lajan, oke, k ap abiye li chè, li gen dwa kite w. Ou menm tou gason ou ka fè l tou. Dèfwa, fi a pa gen anyen pou l ofri w, ou ka jwenn yon lòt fanm ki ba ou, konprann sa m di w lan, yon ti kòb, sinon k ka mete w nan nivo, w ap oblije kite dèfwa madanm ou pou w viv ak moun sa. Pa bliye mwen di nou, gason ak fi, pa janm konn kiyès ki gen tò ladan l. Sèlman yo toujou di, kote k gen bon ti zo, se la fi a jete kò l. Kote k gen bon ti zo pou souse, se la gason an jete kò l. Menm jan avèk konpè chen. Lè nou di konpè chen, se ke si w gen yon ti chyen lakay ou, ou pa ba l manje, se vwazen an ki ba l manje, enbyen, l ap ret nan kay vwazen an. E dèfwa ti chen sa a konn wè w tou, li ka jape w menm paske li pa rekonèt ou. Paske se vwazen an ki ba l manje, se vwazen an ki okipe l. M ap di w sa trè byen, si w pran tèt ou, m panse w ap jwenn moun pa w la. Ou pa bezwen twò prese. Lanmou pa bezwen gen twò prese ladan l. Dèfwa nou fouye men nou nan panye a, nou pran yon moun. Konprann? Nou pa menm konn kiyès moun nan ye, dèfwa se wè nou wè moun nan, nou tonbe sou moun nan, tankou se yon mango mi k tonbe nan plasman chabon. Ok? Sa vle di, mango mi an tonbe nan plasman chabon, men m pa t konnen si te gen chabon la. Dèfwa l tonbe se nan sann nan li tonbe. Li panse se atè a li tonbe, se nan sann nan. Enben gen anpil moun ki echwe nan relasyon konsa. Dèfwa nou wè fi a nou pa konnen l, nou tonbe sou li. Dèfwa nou wè gason an tou nou pa konnen l, nou tonbe damou l, epi pi devan nou konnen moun sa l te gen 5, 6 pitit. Osinon se t on atoufè l te ye. Sèke m ap di nou pridan. Mwen menm mwen pa la pou lagè, mwen plis la pou lapè. Mwen toujou renmen pote bon konsèy ki ka ede nou grandi. Chak moun gon moun nan lari a. Bondye gon plan pou chak moun. Pa janm met nan tèt ou, si w gen 30 an, 50 an, ou pa ka rive dekouvri moun ki moun pa w la. Anpil bagay ke m toujou ap di, lanmou s on mal nesesè. S on mal nesesè. Se vre, li nesesè pou gen lanmou, men dèfwa, lè yon moun nan yon relasyon, mari a blese fi a nan kè, osinon fi a blese mari a nan kè, ou twouve se yon mal li ye. Konprann? E tandiske, nou yonn nou pa ka viv san lanmou. Ebyen gade videyo sa jous nan fen. Gade l jous nan fen, w ap wè sa k pase antre Tonton Degode E yon granmoun ki gen 78 an k ap viv nan peyi Brezil, ok, epi ki rantre nan yon konvèsasyon avèk yon jèn tifi ann Ayiti ki rele Tililine. Ou pral swiv konvèsasyon sa, w ap wè ki sa k pase. W ap wè nan ki ti soulye Tililine pral lage Tonton Degode nan dènye lè. Paske Tonton Degode panse bagay yo t ap fasil. Ebyen, al kwè non. Lanmou s on epe a doub tranchan. Ou ka blese nan bò goch, konsa w ka blese nan bò dwat. Toujou kenbe dinite w. Toujou mache nan liy dwat pou lanmou pa blese w. Paske sinon, ou ka regrèt demen. Ann al koute ansanm. Se te atis paw la. E pa bliye, like videyo sa. Pa bliye pataje l ba yon zanmi w k ap pase yon move moman nan lanmou, k ap moute yon kalvè, yon mòn kalvè, osinon k ap moute yon mòn sou jenou nan lanmou. Oke? Fè l konnen ke jou pa l la pa lwen rive. Pa bliye, kite kòmantè paw la anba videyo sa. Like li epi kòmante l. Si w ka ekri nan chanèl nou an tou osinon sa k rele abòne ak chanèl Tonton Degode a, ou ka toujou fè l. Paske lakay se lakay, Souvenans peyi n, Gonayiv, s on sèl la nou ye, Ayisyen pou Ayisyen. Nan tan pa m nan, te gen jèn jan wi. Se kounye a ti mesye yo pa vle abiye, konprann. Nan tan pa m nan, lè w tande, lè w tande w leve yon fi pou al nan yon restoran, se te bagay serye nèt. A se koulye a, ti mesye yo kounye a se yon kesyon de, se yon kesyon de rak, konprann. Paske, lontan nan tan lontan, lè pa t janm gen mòd mizik sa yo, jenerasyon pa nou an pa t rive jiske la, li pa t egzajere nan nivo sa a. Paske sa k vin egzajere nèt jenerasyon sa a, se kesyon de rabòday, konprann. Lontan, lontan pou yon timoun ta di granmoun w ap sòti w pral nan ti sourit. Sa w bezwen nan ti sourit la? Sa k te montre w ti sourit la? Nan tan pa nou an, pa t gen bagay konsa. E lòt la rele w wi, li di w wi, li bezwen yon ti kòb, paske li bezwen al asiste yon rabòday. Konprann? Nan ki rabòday ou te mete l ou pa konnen. E nan jan Ayiti prale la, se rabòday ki mete l la. Se rabòday ki mete peyi a, paske nan tan pa nou, yo pa t gen. Jèn gason kounye a pa, yo pa pran swen tèt yo, yo pa fè abiman kòrèk, konprann? Nèg la mete yon kanson anba dèyè li, epi li di w se li ki pi abiye. Gade yon chapo nan tèt yon granmoun. Hein, malgre maje wi. Malgre maje wi, chapo a byen chita nan tèt nou. Gade chita yon chapo nan tèt wi, e yon granmoun majè. Koulye a w pral di m, abiman 1800, 1899. Nan tan papa mwen, avèk nan tan pa mwen menm, an 1925, lè m fèt an 1925, avèk jenerasyon sa a, k ap mache toutouni an, w a di m ki diferans ki genyen. Bon vye tan, m pa ka bliye w non. Sonje, an 1960, pou nèg ap fè jènjan sou Bèlè. Se sa nèt wi. Antouka, m pa ka bliye fò m ale wi. Paske m pral al, m pral al rele ti cheri a la, paske w konnen, lè nèg fenk damou se yon lòt bagay. Lè w fenk ap koze avèk yon fi, se pou montre l, se pou montre l galan ou, konprann? M pral ofri l tout sa kè m di m pou m ofri l, konprann? Tonton Degode ouvè je w! Paske fò genyen batay sa. Mwen ki mwen an. Se mwen ki mwen. Koulye a la m fin bwose dan mwen. Koulye a m pral rele l nan telefòn pou m fè yon dyalòg avèk li. Pou nou planifye bagay yo. Kounye a w achte ti flè sa pou mwen non, konprann? Bèl ti flè lorye sa. Ou pa menm konn si l ap bezwen l non. Men kòm pou fè fi a plezi, konprann? Ou achte ti flè a pou li. Ou achte bagay la tou nèf wi. Malgre sa l vin ak ti pousyè ladan l. Konprann? Antouka ak ti flè sa m pa ka pa pran, m pa ka pa pran ti kè, ti kè ti, ti, m pa ka pa pran ti kè ti kòmè a non. Antouka sèl sa m konnen, avèk ti bouke flè sa m pa ka pa pran kè ti Lilin. Konprann? Paske m achte li nan non ti Lilin. Paske ti Lilin, se vre, ou an Ayiti, men m pral ofri ti bouke flè sa avè w. Konprann? M pral rele w pou m di w dènye ti pawòl ki ka fè kè yon jenn fi tonbe pou yon granmoun gason. Konprann? Paske lè w renmen yon fi, ou sipoze prèt pou depanse pou li. Men m pa konnen. Se vre m achte flè a, men m pa konnen si m ap. Paske fi a li menm dèfwa li gen kondisyon, konprann? Fòk ou konnen kondisyon yo kòman sa ye. Paske yo di m jan bagay yo ye an Ayiti, manje chè. Sa vle di si w ap koze avèk yon fanm an Ayiti kounye a la, Degaje w wi. Antouka, m pral eseye ofri l flè a tou wi, sa l di m se sa, konprann? Si m pa ka siye tou, ma mete sa atè. Men sèl sa m konnen, fòk mwen posede ti Lili. Paske je t'aime, je l'aime. Ay, kite mwen rele fi a. Mwen nimewo a, nimewo Ayiti se 7 7 7 8 5 6 9 9 6. Se yon nimewo ki gen yon bann 6 ladan li. Petèt si m ap jwenn li wi. Paske petèt si m ap jwenn li wi. L ap sone. 200, 300, 400. Wi, alo. Wi, wi, alo. Wi, papi, kòman w ye? Wi, ou va eskize mwen, wi, se. M pa konn si m te ka pale avèk pitit fi w la. Wi, ti Lili. Ale lakouzin nan. Enben, voye rele l pou mwen paske m gen bagay ijan pou m ta pale avè l. Enben oke papi. Bon, m pa ka fin di w sa non paske w konnen se koze nèg ap koze. Wi, m pa an Ayiti, m pa an Ayiti. Bon, m pa konnen, paske si fi a pa vle mwen, m pa ka fòse li, konprann? Sa vle di, si li vle mwen tou, bagay yo ka mache. Ebyen, papi, mwen ta byen renmen rantre nan ras ou tou, konprann? Mwen se nèg Ayiti tou, mwen se nèg Souvnans. A, ou gen dwa pa konn fanmi mwen, men. Wi, mwen sòti Souvnans. Lè w rive nan Souvnans lan, gon ti zòn ki rele, gon gran lakou ki rele Kay Seyiti. Wi, se la manman m sòti. A, ou se nèg Dosine? Mwen konn tande zòn sa yo, men mwen pati bon ti tan, w konprann? Sa vle di mwen te oblije. Mwen te rankontre avèk Ti Liline sou entènèt la. Li di m se moun Dosine li ye. Ah, ok, ok. Antouka, yo di m ras ou se bon moun. M ta byen renmen antre nan fanmi an. Antouka, kite nou swiv toujou. Ou mèt pase m Lili. Alo cheri. Wi ti Liline kijan w ye? Bon w konnen nou pa pli mal non sèlman n ap boule fredi isit. Ebyen Liline, si Bondye fè bagay yo mache antre nou m panse yon jou m ap rantre w isi pou w ka vin fè yon pou w ka vin fè yon gade fredi a tou. Wi avan m pale avè w la, mwen pase wi mwen pase w nan yon makèt la. Wi cheri, m konnen se vre nou se koze m ap koze avè w men nou poko renmen, konprann men sèlman w konnen. Wi m te oblije achte yon bouke flè pou ou paske m konnen jodi a se anivèsè ou, konprann. Epi m achte flè a jis pou m ka swete w bon anivèsè, konprann. Sa vle di m p ap jwenn moun pou m ta voye flè a pou ou. Wi men m achte flè a kanmenm, sa vle di depi sa mache, konprann. Wi depi sa mache mama, w ap jwenn flè a lè m antre w isit. Enben oke cheri, ou nan telefòn nan, pa w ap tande mwen. Enben pa gen pwoblèm, kite m chante jwayez anivèsè a pou ou. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Liline, Liline joyeux anniversaire oué. Joyeux anniversaire. De rien chérie, de rien, ou merite sa. Ou merite sa. M pa konnen, m pa konnen si ap gen chans pou nou ansanm, men sèlman, mwen menm kòm gason m sipoze fè tout sa k nan kè mwen, konprann? Tout sa yon gason ta dwe fè, egzakteman, sa vle di pou l posede yon fanm. Dakò cheri, flè a la m ap mete l andidan kay la pou ou, sa vle di nenpòt lè w ta rantre isi, si nou ta rive renmen nou marye, si m ta rantre w isi tou, konprann w ap jwenn flè a. Dakò cheri m nan. Ou mèt pale wi. Dakò, w ap fin toufe manje a? Enben, fin toufe manje a, m ap retounen w apèl la apre 10 minit. Liline m konnen li difisil anpil. Mwen m avè w nou lwen n ap viv se vre. Men èske w ban m garanti n ap renmen an? Bon, lè m te fenk, lè m fenk kòmanse ap pale avè w, m pa t panse si lanmou entènèt. Ou konnen bagay sa yo gen danje ladan yo. Epitou gen de bagay m pa t, gen de bagay mwen pa t deside fè tou paske ou konnen mwen kòmanse rantre nan laj. Wi, ou konnen mwen kòmanse rantre nan laj, sa vle di gen de bagay mwen pa t tèlman. Wi, sitou, bon, mwen menm nan lè sa yo la, m nan, m panse m ka. Bon, m pa sonje laj mwen dirèk. Sèl sa m konnen, yo di m te fèt sou prezidan Lesko, konprann? Wi, sou prezidan Eli Lesko. Wi, nan fen manda Eli Lesko a, sa vle di Jan Ba, Jan Ba, wi. Wi, Estime ta pral antre, Jan Batis Estime. Enben cheri banm rele w apre fin toufe manje a. Dakò cheri. Wouyy. Pa konn si fi sa ap reponn mwen non. Se bagay lanmou sou entènèt sa se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm wi. Gade, gade tout bagay wi mesye wap kontwole sou entènèt. Lontan, lontan ou tande a wi, pou pale nan telefòn avèk yon moun se te nan teleko pou ta ale. Konprann? Men kounye a la, avèk bagay selilè sa a, konprann? Kounye a blan fè tout bagay, kounye a li fè, li fè screenshot, konprann? Wi li fè touch screen, touch screen. touchscreen nan, sa vle di ou pa bezwen. Se nan ekran bouton yo ye. Bagay sa difisil wi pou m ta aprann. Tout sa w bezwen ka depann nan lanmou avèk entènèt sa. Entènèt la fè li fè w kominike avèk moun pi fasil, konsa tou se yon danje li ye pou timoun ki pa konn kòman pou yo itilize li. Se mwen menm nan tan pa m yo, timoun te respekte granmoun. Gade. Gade Jocelyn wi kap viv jous Miami wi gade kòman m wè foto ti nonm nan la mesye. Oh gade ti André. Oh li menm avèk madanm ni ak fanmi l wi. Konnya mesye, akoz de entènèt sa Facebook sa, moun gen nan pla men tout moun. Moun ki pa itilize li, pwoblèm pa w. Sèl konsèy m ap bay jenès la tou, chache chimen lekòl, etidye, pa sèlman chita sou Facebook la. Epi tou, m ap ba nou konsèy tou, se pa tout relasyon sou Facebook ki mache byen. Mwen menm kòm granmoun, m ap pran chans sa a, m ap pran chans mwen, men m pa konn si sa ap mache. Wi cheri, mwen rele w ankò wi. Ou fin drese manje a? Ah, li toufe toujou? Wi cheri, di mwen non, kijan w viv menm? Kòman sitiyasyon an ye an Ayiti? Paske m konnen bagay yo pa tèlman bon. Ou konnen tout koze fèt pou pale, konprann? Sa vle di se fiti mennaj mwen w ye, se fiti madanm mwen. Bon, pou mwen menm, cheri, tout pawòl k ap soti nan kè m yo, se nan bouch mwen yo pase. Oh, mwen konprann. Mwen konprann. Sa vle di tout bagay monte. Enben cheri, manje piti lapriyè fò. Se sa pou fè wi. Bon ou konnen isit pa bò isit nan peyi Brezil se wi depi ou travay manje a li menm ou pa ka manke l lakay ou. Sa vle di si w ta pase grangou se ou ki vle. Wi paske wi paske gen anpil ayisyen isit konprann. A se depi w nan travay la, konprann? Paske gen anpil Ayisyen k ap travay nan sektè vyann yo tou. Ayisyen sa yo manje anpil vyann tou, konprann? Wi cheri, m ap di w sa trè byen e ou konnen. E sa vle di fò m pale avè w pou m konnen si bagay yo ka mache, konprann? Sa vle di si sa pa ka mache tou pou nou fè yon kanpe. Wi cheri, e kote m ye la? Wi se nan restoran mwen ye la wi. Wi se nan restoran mwen ye, sa di m chita nan yon ti kwen nan restoran. Ou konnen koz maladi sa, moun ap moute desann. M pa tèlman chita nan mitan restoran pou moun pa wè mwen, konprann? Mwen gentan fin manje. Aktyèlman la son, wi, son ti ji, son ti ji zoranj m ap bwè la. Wi, m te mande yon ji papay, men ta sanble pa gen papay la. Yo ban m yon ti ji zoranj, konprann? Bon, ou konnen, mwen menm, pa bò kote pa mwen, se ti plan mwen genyen, se plan mwen te genyen, se pou m te desann ann Ayiti, konprann, epi pou m te ka rankontre avèk paran w, paske Mwen gen, wi mwen gen kèk moso tèt, ou konprann, paske m te bezwen bay apante yo. Oh non cheri. Non ou konnen, sa vle di bagay yo poko ka fèt konsa. Se vre m ap koze avè w men m poko ka, m poko ka enkli w nan zafè byen m, ou konprann. Ah pa fache kòkòt, pa fache. Ou konnen byen pa mwen li pral se byen pa w, konprann? Sèlman, m pa ta swete. Bon, ou konnen se yon granmoun mwen ye, sèke mwen deja aje, ou konprann sa m di w lan, timoun mwen yo fin gran, sèke m bezwen yon moun pou m fè vi mwen ki ann Ayiti pou m ka, pou m ka ede. Men sa pa vle di, konprann, pandan se koze m ap koze avè w la pou m gentan pral di w ki kantite tè mwen genyen, nan ki pozisyon tè yo ye. Wi m gen bèt tou paske m gen plizyè bèt nan men moun. A cheri Fon ti tann chouchou konnen yon tan pou chak choz paske fòk mwen di w nan men kiyès mwen gen bèt yo konprann. Men cheri nou poko renmen w pa gen dwa Haa ou pa gen dwa ap fè move sans avèk mwen. Nou poko renmen sèke m pa ka pral di w ki kantite byen mwen genyen. Haa w ap fè m fache wi machè. Haa cheri w ap fè m santi se yon lanmou enterè w ap chache. Se pa paske m ap viv lòt bò dlo konprann se rich mwen ye. Wi m ka eseye konprann. Wi cheri ou konnen se vre gen plizyè moun k ap koze avè w men w ka wè m diferan. Antouka w ap fè m fache machè. Bon e legliz la kòman ye ou pa al legliz ankò? Kite koze pran pawòl. Talè na pale sou afè e kesyon bagay byen sa yo konprann. M pa pral fè diskisyon avè w pou afè moso tè paske tè a se pa m li ye se pa pa w li ye. Se koze m ap koze avè w ou pa ka bezwen gen kontwòl tè mwen kounyè a. Machè mwen pa egare non menm si m aje men m pa egare. Mwen gen timoun machè, sa vle di si mwen, si, si m gon moso tè m ka voye sou non demen si Dye vle, m ka toujou fè li men m gen pitit. Oh non, mwen pa aksepte sa ditou. Sa vle di pou w ta renmen avèk mwen, fò m ta, fò m ta met on tè sou non w toujou. Ah Ti Lilin machè, Ti Lilin, m ap fè m rakwoche telefòn nan. Antouka, m ap rakwoche telefòn nan Ti Lin, m ap rakwoche. Ah paske w gate chan mwen, ou gate chan m nan moman yo la. Ah mwen rakwoche byen. W ap pale a moun nan, ou poko menm rantre nan yon seri de atik a moun nan, kounye a w ap, moun nan ap pale w de pou l renmen avèk ou, fòk ou mete yon moso tè sou non l. Bagay konsa pa enterese m monchè. Sa vle di w ap tann lè nou ansanm si nou ka marye, n a marye, si nou pa ka marye tou, konprann. M te gentan konn sa se yon pwoblèm wi paske depi fanm nan tande se aletranje w ap viv sa vle di Sa vle di fò l chache mwayen pou l piye w. M te gentan konnen. Bon mesye rele Tidjo pou m konnen. Ki pwoblèm nan gen sa ye? Wi Djo nan fèy. Wi wi Se tonton degode wi kijan w ye. Monchè m rele w la pou enfòmasyon wi map mande w. Èske w konn fè wout dosine yo? Wi, èske w rekonèt yon ti dam ki rele Ti Liline? Wi, se yon ti ma, Yon ti dam ki konn vann kowosòl, sa vle di se yon ti machann kowosòl li ye. Wi, nan mache Opoto. Ou wè lè w rantre nan, wi, bò zòn kote ou wè mesye yo ap vann fresko a. Wi. Sa vle di gon ti riyèl ki rantre nan yon ti koridò pa dèyè mesye yo kote y ap vann fresko a. O wi, sa vle di pandan w fin rantre nan ti koridò sa a, ou pral tonbe dirèkteman nan pak kochon an. Ou wè lè w fin kite pak kochon an, Wi Djo, wi Djo. Wi, lè w kite pak kochon an, w ap, wi, w ap retounen fè yon ti moute. W ap rantre nan pak kabrit la. Wè, lè w fin rantre nan pak kabrit la, w ap refize pak kabrit la. Wi, koute sa m ap di w la, Djo, w ap refize pak kabrit la. W ap rantre nan pak bèf la. A, se mwen k ap di w, monchè. Wè lè w fin rantre nan pak bèf la, w ap gade sou bò dwat, bò pak mouton an. Epi, lè w rantre bò pak mouton an, sou bò dwat. Wi, w ap gade sou bò goch la, w ap wè machann poul yo. Wi, moun Dibedou yo, machann poul yo. Ebyen, lè w rantre nan pak poul la, ebyen, w ap jwenn manzè dèyè do moun k ap vann poul yo nan ri Pentad la. Wi, s on ti kòmè nwa ki gen cheve kayimit. Wi, li gen yon ti chenèt devan, konprann? Li gen yon ti chenèt devan. Wi, non l se Ti Lilin, paske anpil moun rekonèt li la nan mache sa. Se bon moun, monchè. Mwen wè moun nan sou entènèt la, men se bon moun li ye, konprann? Bon konnen Djo nan fè. Depi lè Najilia mouri a bon. Mwen prèske pat nan fi ankò, konprann? Paske timoun yo te fin gran, tout timoun yo kounye a, yo tout reskonsab fwaye yo, konprann? Sa vle di mwen menm se mwen k ap bat mizè mwen nan lakou Brezil pou kont mwen, konprann? Lòt timoun yo, sa ki Kanada, sa ki Sendomeng, y ap anmize yo, konprann? Sa vle di menm si m aje vre, Djo nan fèy, men fòk mwen degaje mwen pou m gon moun bò kote mwen. Djo nan fèy, se pa ti fredi non ki gen nan Brezil. Antouka, bon, monchè m pa konnen. M ap voye w kote dam nan pou mwen. Wi, m ap voye w kote dam nan pou mwen. Men sa w ap fè pou mwen. Lè w rive kote dam nan, sonje sa m di w wi, se dè do pak, wi, dè do pak poul la. Kote w wè medam Dibedou yo chita k ap vann poul la. Epi pa dèyè a gen medam k ap vann pentad la. Wi. Li menm li chita la nan ri Kowosòl la. Ebyen oke. Wè lè w rive, m bezwen fè yon tès pou m wè èske fanm nan se yon bon fi. Èske se yon bon fi li ye? M ap gade si se yon bon fi li ye, si m ka fè wout la avè li. W ap pran pòz ou rive w mande pou Ti Lili. Epi w ap kòmanse dyaloge avè li. Konprann? Pou yo di m se yon bon moun li ye. Se pa moun ki konn nan griyen dan ak jèn gason ki e non l ap chite nenpòt kote tou. Antouka, m ap voye w fè tès sa zanmi mwen. Ou a gentan di mwen. Ebyen oke Djo nan fèy, nou fin pale wi. Sa k gen an wa voye di tonton. Dakò neve mwen. Wi m ap voye yon bagay pou ou nan jou k ap vini yo paske sèlman wi yo di m lapli pa tonbe an Ayiti an. Men Djo nan fèy m ap di w sa tou, antanke sitwayen peyi a, menm si m pa an Ayiti, m ap kite mesaj sa pou ou. Ou sonje ti nonm e. Wi, ti nonm Pòdepè a ki te poze kandida a. Ki te vin di w li se phtk, ou sonje? Ou wè kisa ti nonm nan fè nou jounen jodi a? Sa vle depi lè nou fin vote l la pa gen pyès moun ki wè li, jouskaske manda l la fini. Wi yo di m ti nonm sa a, li fè tout fanmi n pati, ou konnen se senatè l ye. Wi depi l te fin pran manda senatè a, li fè tout fanmi l pati. Tout timoun yo ap etidye aletranje. Wi, ni Moyiz Janchal tou. Bon, bon, sa w di m la, m pa nan, se pa nan tripotay mwen ye non. Sa vle di si m ta di w yon bagay w ap kwè, menm pitit Jovenel Moïse yo aletranje y ap etidye wi. Oh oh, pitit Don Kato moun sa yo, tout nèt aletranje wi. Wi monchè, sa vle di lè w wè nèg sa yo mete pèp la nan lari pou fè manifestasyon, pou boule zafè moun, epi pitit yo ap viv aletranje. Se nou pèp ayisyen wi ki koz peyi a tonbe nan sa l ye la. Enben antouka neve mwen, lè gen eleksyon nan mwad novanm nan konprann, pa al vote pyès moun ni pou bannann ni pou ni paske tèt moun nan kale. Degaje nou fè gwoupman nan zòn nan, fè gwoupman nou pou nou chwazi yon lidè k pou soti nan mitan nou. Vote jenès la konprann. Moun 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 ansyen moun sa yo li lè li tan pou yo bay pouvwa. Antouka ti kouzen m, ou konnen mwen m pa rantre nan zen, konprann? Wi, wa salye madanm ou pou mwen. Pa bliye sa m di w la non. Dè do pak kabrit la, rantre nan pak bèf la, epi refize pak kochon an rantre nan pak poul la. Epi dèyè pak poul la gen pak pentad la. Epi se la w ap jwenn ti machann kowosòl la. God bless you! Ok ti kouzen m. N a pale yon lòt lè. Tchao! Alo Ti Lili. Mwen rele w ankò la wi, se pa. Wi Ti Lili, mwen rele w la pou m ka pou m ka poze w kèk kesyon. Wi m pa konnen non. Èske w prè pou reponn keksyon yo? Bon, sa m ap mande w Ti Lili, mwen ta renmen konnen e ki pri ki pri ti mamit diri an ann Ayiti? 30 dola. Non, e pa 30 dola. 70 dola. Oh, oh, oh. E pri ti galon lwil la, ti galon lwil ki gen 5 boutèy la. 90 dola. Wip pip wip pip wip pip. E pri, e pri ti gode pwa an Ayiti? Sa k kenbe 3 mezi a. 25 dola. Mezanmi, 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 mezanmi. E pri yon grenn zonyon? 5 dola. Yon grenn sitwon. 3 dola. Mezanmi, mezanmi, ti mamoun. Bagay yo chè. Bagay yo chè. E yon gode fab, konbyen, konbyen sa vann? E yon ba savon? 30 goud. Mezanmi ti mamoun kòman w fè lave pou lave pou manman w pou lave pou pou papa w pou lave pou ti frè w yo kòman w fè lave rad ou mezanmi mezanmi mezanmi. Mezanmi me wi konbyen yon ti kòsaj vann an Ayiti? Wi yon ti kòsaj, yon bon ti kòsaj. Yon ti kòsaj ou ka met sou ou pou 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 lasosyete wè w nan lari a. 70 dola. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Men prèske moun yo pa voye pèpè an Ayiti ankò. Woo, bagay la dwòl. Mezanmi. Bon, ti mamoun ou va eskize m wi cheri. Ou konnen se koze m ap koze avè w, sa vle di fò m konnen kèk detay, konprann? Pou m wè si m ap ka kontinye avèk ou. Bon, ou mèt pale wi. Bon, ti mamoun, sa m ap di w la. A ou fè m di ti mamoun, ti lilin, ti lilin. A ti lilin. Se pa kesyon bagay yo chè k fè m pa. Non, sa vle di, m pa gen pwoblèm non lè fi a ban m bil la, konprann? Sa vle di lè fi a ban m bil la, se mwen k pou reflechi pou m wè èske m ap ka peye l. Men ou va eskize m wi ti mamoun, m ka fè w, m ka fè w. Wi, m ka poze w kèk lòt kesyon. E m te mande w pri bagay yo, kounye a fò m mande w kèk, wi, fò m poze w kèk kesyon pou m mande w. Konbyen diri ou ka manje pa jou, ti mamoun? A ti lilin. Ou konnen mwen te gen yon ti demwazèl ke mwen te abitye, ki te rele Ti Mamoun. E detazantan, pou m di Ti Lilin nan, se Ti Mamoun nan ki vin nan bouch mwen, konprann? Wi, konbyen diri ou ka manje? Sa vle di ou ka manje yon gode, pa vre? Konbyen pwa? Yon mezi pwa. Sa vle di chak jou, yon gode diri, yon mezi pwa. Yon glòs lwil edmi, pa vre? Yon ti kè? Yon ti kè lwil? E, di m non ti mamoun, chak kilè w woze zong ou ti lilin? Ay, ti lilin, ti lilin. Pa panse se lòt fi non, m ap panse se non an wi. Si w te ka chanje non an ti mamoun, li te ka fè m byen. Chak kilè w fè zong ou ti lilin? Chak 15 jou? Konbyen w peye pou fè zong nan? 50 dola. Mezanmi, mezanmi. Lilin, Lilin, chak kilè w chanje rad? Tankou soutyen, kilòt, bagay sa yo, chak kilè w fè shopping? Chak mwa? Sa vle di chak mwa, si w avèk yon gason, chak mwa fò l mennen w fè shopping. An se pa. Sa vle di w ap di m la Ti Lilin se nan lweyaj ou ye tou? Mwen m panse se kay, se kay papa w te ye wi. An ou kay papa w men se lwe l lwe chanm kay la. Sa vle di si yon gason pran w la fò l peye kay pou ou pa vre? Konbyen kay la peye ti mamoun? Ah ti Lilin. 2500 dola? Ayisyen? Ah 2500 dola ameriken yon chanm kay nan Pòtoprens? Sa vle di, se nan pri sa, kòm se pa paw li lwe li nan pri sa. Men etranje se 5000. Lili nou gen pwoblèm wi. Non ou konnen mwen, se pa paske m pa renmen w non, men ou konnen. Men mwen renmen w se vre men m santi w gen twòp pwoblèm Lili. Cheri sa sanble kat mwen pral fini wi genlè ma rele w. Pa di sa cheri. M on ti jan santi cho konprann. Wi di m sa w ap di m nan non. Kay ou pral bout, sa vle di fò w ta peye kay la nan mwa sa. Men Ti Liline, koze m ap koze avè w, m poko ka nan fè transfè pou ou. Liline mwen, m santi cho, m santi cho. Bon, m gentan wè si ma fè yon beny, paske wi, m santi cho, m santi cho, kat la pral fini tou, m a rele w aprè. Wi, demen si m ap ba w repons sou afè transfè a, m santi cho. Wi, m santi cho anpil, konprann? M santi cho. M santi cho, kite m ale. M a rele w demen si Dye vle. Oh, oh. Koze, gad koze. Yon fi a gentan ap mande m lajan kay. Mezanmi, mezanmi. Ap chèche mwayen, ebyen pou ke li bay moun sa yon kantite chaj ke li pa ka pote. Dèfwa tou sa konn rive bò kote gason yo tou. Dèfwa tou nou menm gason yo, dèske fi a l ap viv aletranje, nou konn chache mwayen pou nou ba l bil pou l peye pou nou. M ap di nou sa, yon vrè relasyon, li baze sou lanmou. Yon vrè relasyon, li baze sou konsèy. Li pa baze sou lajan, paske lajan ka disparèt nan mitan fwaye a. Oke? Pa bliye lajan pa ka achte lanmou. Pa bliye tou, yo di w de pwoblèm ki gen nan lanmou. Lanmou san lajan se yonn nan pwoblèm. Oke? Lajan tan osi, san lanmou se yon lòt pwoblèm. Sa vle di ou gen dwa gen pil lajan, si pa gen vi anndan kay la, si pa gen vi nan fwaye a, se kòmsi w te lave men w epi w te siye l atè a. Konsa tou, si anndan kay la li menm, li genyen lanmou, pa gen lajan, kwè m si w vle, si fi a jwenn yon lòt moun, li ka twonpe w avè l. Paske si l jwenn yon moun k ap konble feblès li yo, k ap ba li lajan, oke, k ap abiye li chè, li gen dwa kite w. Ou menm tou gason ou ka fè l tou. Dèfwa, fi a pa gen anyen pou l ofri w, ou ka jwenn yon lòt fanm ki ba ou, konprann sa m di w lan, yon ti kòb, sinon k ka mete w nan yon nivo, w ap oblije kite dèfwa madanm ou pou w viv ak moun sa. Pa bliye mwen di nou, gason ak fi pa janm konn kiyès ki gen tò ladan. Sèlman yo toujou di, kote k gen bon ti zo, se la fi a jete kò l. Kote k gen bon ti zo pou souse, se la gason an jete kò l. Menm jan avèk konpè chen. Lè nou di konpè chen, se ke si w gen yon ti chyen lakay ou, ou pa ba l manje, se vwazen an ki ba l manje, ebyen, l ap ret nan kay vwazen an. E dèfwa ti chen sa a konn wè w tou, li ka jape w menm paske li pa rekonèt ou. Paske se vwazen an ki ba l manje, se vwazen an ki okipe l. M ap di w sa trè byen, si w pran tèt ou, m panse w ap jwenn moun pa w la. Ou pa bezwen twò prese. Lanmou pa bezwen gen twò prese ladan l. Dèfwa nou fouye men nou nan panye a nou pran yon moun. Konprann? Nou pa menm konn kiyès moun nan ye, dèfwa se wè nou wè moun nan, nou tonbe sou moun nan, tankou se yon mango mi k tonbe nan plasman chabon. Oke? Sa vle di, mango mi an tonbe nan plasman chabon men n pa t konnen si te gen chabon la. Dèfwa l tonbe se nan sann nan l tonbe. Li panse se atè a l tonbe, se nan sann nan. Enben gen anpil moun ki echwe nan relasyon konsa. Dèfwa nou wè fi a nou pa konnen l, nou tonbe sou li. Dèfwa nou wè gason an tou nou pa konnen l, nou tonbe damou l, epi pi devan nou konnen moun sa l te gen 5, 6 pitit, osinon se t on atoufè l te ye. Sèke m ap di nou pridan. Mwen menm mwen pa la pou lagè, mwen plis la pou lapè. Mwen toujou renmen pote bon konsèy ki ka ede nou grandi. Chak moun gon moun nan lari a. Bondye gon plan pou chak moun. Pa janm met nan tèt ou, Si w gen 30 an, 50 an, ou pa ka rive dekouvri moun ki moun pa w la. Anpil bagay ke m toujou ap di, lanmou s on mal nesesè. S on mal nesesè. Se vre, li nesesè pou gen lanmou, men dèfwa, lè yon moun nan yon relasyon, mari a blese fi a nan kè, osinon fi a blese mari a nan kè, ou twouve s on mal li ye. Konprann? E tandiske, nou yonn nou pa ka viv san lanmou. Ebyen gade videyo sa jous nan fen. Gade l jous nan fen, w ap wè sa k pase antre Tonton Degode e yon granmoun ki gen 78 an k ap viv nan peyi Brezil, oke, epi ki rantre nan yon konvèsasyon avèk yon jèn tifi ann Ayiti ki rele Ti Liline. Ou pral swiv konvèsasyon sa, w ap wè ki sa k pase. W ap wè nan ki ti soulye Ti Liline pral lage Tonton Degode nan dènye lè. Paske Tonton Degode panse bagay yo t ap fasil. Ebyen, al kwè non. Lanmou s on epe a doub tranchan. Ou ka blese nan bò goch, konsa w ka blese nan bò dwat. Toujou kenbe dinite w. Toujou mache nan liy dwat pou lanmou pa blese w, paske sinon ou ka regrèt demen. Ann al koute ansanm. Se te atis paw la, e pa bliye like videyo sa, pa bliye pataje l ba yon zanmi w k ap pase yon move moman nan lanmou, k ap moute yon kalvè, yon mòn kalvè, osinon k ap moute yon mòn sou jenou nan lanmou. Ok, fè l konnen ke jou pa l la pa lwen rive. Pa bliye, kite kòmantè paw la anba videyo sa. Like li epi kòmante. Si w ka ekri nan chanèl nou an tou, osinon sa k rele abòne ak chanèl Tonton Degode a, ou ka toujou fè l. Paske lakay se lakay, Souvenans peyi m, Gonayiv, se yon sèl la nou ye, Ayisyen pou Ayisyen, ede m avanse.